Èske w ap panse pou retounen Ayiti? Tande byen, pa ale san w pa fè 2 preparasyon enteryè sa yo. Yo pa koute lajan, men yo mande lafwa avèk yon preparasyon mantal. Nimewo 1, espere pou sa ki pi bon an. Espere pou sa ki pi bon an. Espere pou sa ki pi bon an vle di kisa? Wè avni w atravè lantiy lafwa, pa lapèrèz. Bondye toujou fè sa ki pi bon an, men atravè moun ki kwè e ki renmen l. Pandan pèp Izrayèl la te nan esklavaj, Bondye di pèp la konsa nan Jeremi 29, vèsè 11, Mwen konnen plan mwen genyen pou ou, plan pou m fè ou pwospere, epi non pa pou m fè ou mal. Plan pou m ba ou espwa ak yon avni. Kijan ou kapab pratike espere pou sa ki pi bon an? Nimewo 1, ekri vizyon ou. Nimewo 2, pale sou vizyon ou chak jou. Nimewo 3, priye sou vizyon ou chak jou. Nimewo 4, fè sa konsistamman. Ok, fè sa konsistamman. Bondye ba ou espwa pou fèmen bouch lapèrèz. Dezyèm bagay pou fè, prepare w pou sa ki pi mal la. Prepare pa vle di ou pè. Sa vle di ou saj. Menm Jezi te prepare pou kwa a. Pwovèb 22 vèsè 3 di, Moun ki pridan yo wè danje epi yo pran refij, men moun ki sòt oswa senp yo kontinye ale epi yo peye penalite a. Kijan ou kapab prepare pou sa ki pi mal la? Nimewo 1, gen yon plan sekou si bagay yo pa ale jan ou te espere a. Nimewo 2, mande Bondye sajès chak jou. Nimewo 3, kreye opsyon altènatif pou revni, lojman, oswa kominote. Tande byen. Prekosyon pa kapon. Prekosyon se pa pè, se sajès wayòm nan. Tande byen, ou ka fè de bagay sa yo. Mwen se Doktè Frantz Lamour, konseye sante mantal ki gen lisans pou pratike sante mantal nan Florid. Doktè nan konsèy espesyalize nan maryaj ak fanmi. Tande byen, Ayiti bezwen ou. Men li bezwen yon vèsyon ou ki ekipe espirityèlman ak mantalman. Pa kite pè oswa enkyetid avòte misyon ou. Avanse avèk espwa ak preparasyon. Mwen kwè nan ou, mwen renmen ou, mwen kwè ou kapab reyisi kèlkeswa kote w ap viv. Si gen yon fason mwen ka ede w, rele nou nan 561 827 27 60. Anpil lanmou pou ou menm, anpil respè pou ou menm. Ou kapab, paske w gen konpetans anndan w pou reyisi. Avanse avèk espwa ak preparasyon. Bondye avè w, ou pa ka echwe.